ou mèt pran plezi. Menm jan gen goch, gen dwat, gen cho, gen frèt, gen douvan, gen dèyè, lavi gen revè. Ou kab byen souri jodi, w al soufri demen. Konsa tou, ou kab soufri jodi, w al souri demen. Revè lavi se yon mistè ke pèsonn p ap fin konprann. Leson lavi gen anpil paj ke pèsonn p ap janm fin aprann. Revè lavi se yon feyton san parèy prezante pa TTLK, Twoup Teyat Les Misan Komedyen, k ap pase sou chanèl YouTube Ed Les Misan Komedyen Lakay. Ed Les Misan Komedyen Lakay. Pran san w pou gade bèl feyton sa a. W ap pwofite aprann plis sou kòman moun fè teyat, paske teyat pa teyat, men se yon ar. Revè lavi, yon feyton ekri pa 12 Élysée Les Misan Komedyen Lakay, prezante pa TTLK sou chanèl YouTube Ed Les Misan Komedyen Lakay. Al gade l! Kite sa. Kòz deyò a epi de twa lè m pa wè w pa janm di m sa. M pa t rann kont, sa vle di se kounye a m santi m an nesesite l, m ap oblije al achte l. Tèt chaje. Gade m bezwen w, wi, nou fè yon ti chita nou pale. Vrèman sè m, oh se enpòtan. Choulout! Choulout! Manman! Mesye! Vin pale w pi pwen. Men mwen wi manman. Chita, chita. Wè Choulout, men pil rad sal sa yo m gen la, men pil alfab sa m pral lave yo. Depi lòt jou la m pa gen anyen pou bo pitit mwen. Konsa w fè figi w fennen pitit? Sa mennaj sa pral manje? Sa bandi dekole, pa kite m jwenn nou on gason. Ou sonje sa m di w wi pitit mwen? Bat pou fè yon sèl chwa nan lavi w.